Frè dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu kapab miltipliye nan lavi chacun de nous. Nou beni non Bondye nou an, nou bay Bondye nou an glwa paske li merite glwa. Nou kapab kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secouru. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. N ap di, si n ap viv, se pa nou menm k ap viv, men se Kris k ap viv an nou. Gade chè Seyè, si w wè nou sou vye chemen, rale nou mete nou nan chemen ki la pou toutan an. Nou di Bondye nou mèsi, nou pa merite gras, nou pa merite favè Bondye nan lavi nou zanmi m. Gen moun ki te dòmi ki pa t leve, gen ki pa t pase jounen an, men mwen menm ansanm avèk ou, si Bondye fè nou gras n ap viv, se pa pou byenfè nou, nou pa bon ditou devan Bondye, men se yon favè, se yon gras, se paske l vle nou sove, l vle nou pran konsyans de eta nou zanmi m. Ann mande Bondye, ann envoke Bondye nan detrès nou yo, kèlkeswa sa n ap andire, ann mande Bondye pou Bondye fè nou gras. Envoke Bondye nan tout sa ke w ap pase. E gon bagay m ap di w zanmi m. Bon m di w ti bagay. Anvan ke w mande Bondye, e sa fè li di nan pawòl li, nou mal mande, se sa fè nou pa resevwa. Imajine w, m ap viv nan Plasay. On egzanp, m ap viv, on egzanp wi, m ap viv nan Plasay, epi m ap mande Bondye pou Bondye beni zantray mwen. Non, Bondye p ap beni zantray mwen. Bondye pa konn mete gras sou kras. Bondye depouye w, li epuize w dabò, li retire tout vye kras ki nan nou dabò, avan menm ke li beni nou. Se sa fè ou menm k ap viv yon fason ki pa fè Bondye plezi, ou dwe pou mande Bondye pou fè Bondye, pou mande Bondye yon konsyans ki klè. Paske konsyans nou se jij nou. Konsyans nou, tout sa ke nou fè, li toujou, depi w wè w pa gen konsyans, lè w fè yon moun yon bagay, ou pa gen konsyans. Enben, depi w santi tout sa w fè moun, ou santi w dans le bien, ou mèt fè yon moun yon mal, ou santi w dans le bien, ou pa janm gon konsyans k ap di w entèl, ou pa fè, sa w fè a pa bon, ou pa janm gon konsyans k ap repwoche w, enben, ou mèt al lapriyè. Priye Bondye, mande Bondye pou l resisite konsyans ou, konsyans ou mouri. Paske si konsyans ou mouri zanmi m garanti w ou p ap ka sove. Paske fòk ou gon konsyans, konsyans nou se jij nou. Se sa l di nan pawòl Bondye wi. Nou dwe apwoche bò kot Senyè avèk yon konsyans, yon konsyans. E sa fè li otè nan chante li di, konsyans nou yo dwe toujou klè. Paske Dye wè tout sa n ap fè, li konnen tout panse ki nan kè nou. Se sa fè mwen menm ansanm avèk ou, avan menm ke nou priye Bondye pou n mande Bondye bagay materyèl, se sa fè li di, ann chache wayòm, lajistis e Bondye avan menm ke nou jwenn bagay lòt yo ap vini kòm degi. Ebyen se sa fè mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe pou n mande Bondye pou l depouye nou. Nou pa ka ap viv yon jan ki pa fè Bondye plezi pou n ap mande Bondye pou l beni nou. E nou dwe gen yon konsyans, nou dwe mande Bondye pou l resisite konsyans nou. Pou konsyans nou toujou ap jije nou lè nou fè yon bagay ki pa fè Bondye plezi. Avan menm ke nou mande Bondye, chache prezans Bondye nan lavi w. Chache mete, chache kole sou Bondye. Mande Bondye pou l depouye w, pou l retire tout sa ki pa bon nan lavi nou. Ann al beni nan chan sa, envoke l nan detrès yo. Kèlkeswa kote w ye. Se li menm ki di sa wi. Pwomès yo se verite wi zanmi m. Ann al, ann al, ann al envoke Bondye nan detrès nou yo, nan kèlkeswa sa n ap andire. Men dabò, ann envoke Bondye nan lavi espirityèl nou, pou n di Bondye lavi nou an an dezalòd, lavi nou pa gen lòd, mete lòd nan lavi nou, resisite lavi espirityèl nou, resisite konsyans nou, dabò, avan menm ke l fè kichòy pou nou. Ann al la kote Bondye. E pa bliye m di w mache dèyè Bondye, w ap wè tout pwomès yo ap mache dèyè w. Ann al priye Bondye, ann al envoke Bondye. Invoquez-moi du sein de la détresse, mon bras puissant te sauvera. C'est Dieu qui parle, oh crois sa promesse, bientôt ta voix t'exaltera. C'est Dieu qui parle, oh crois sa promesse, bientôt ta voix t'exaltera. Si tout est sombre, oh ne perds pas courage, ne doute pas du Dieu vivant. Même au milieu des fureurs de l'orage, demeure en paix, crois seulement. Même au milieu des fureurs de l'orage, demeure en paix, crois seulement. Mais n'attends pas que le mal te domine, que l'ennemi soit dans ton cœur. Elle est à toi la puissance divine, saisis-la donc et sois vainqueur. Alléluia. Elle est à toi la puissance divine, saisis-la donc et sois vainqueur. Jamais, jamais, Dieu qui fit la promesse ne manquera de l'accomplir. Que ton enfant, sauvé de la détresse, ne manque pas de le bénir. Que ton enfant, sauvé de la détresse, ne manque pas de le bénir. Zanmi m, pwomès Bondye yo se verite, tande. Tout sa li di avèk bouch li, men li akonpli l. Se sèlman, mande Bondye pou l mete lavi nou an lòd, pou l aranje lavi nou lakay Senyè a, epi w ap wè kòman ke w ap beni avèk tout fanmi w. M deklare ke Bondye chanje lavi w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye retire w nan yon eta dezaplò a pou l mete w nan yon eta ki fè l plezi. E o non de Jezikri, ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye akonpanye w, ke gras Bondye kouvri w, ke la Trinite de Dye kanpe nan lavi w, nan lavi fanmi w, ke l make papòt kay ou, l make fwon w, ke l fè fwon w di lakay li, dans le nom de Jésus, pou lè mechan yo tire wòch yo, pou fwon nou di pou yo pa pèse l, dans le nom de Jésus, ke san Jezi kouvri w. Bonne soirée dans le Seigneur, restez toujours dans la prière, assis au pied du Maître, Bondye beni.